Ok, e imaj ou ap sikile sou rezo a e kòmkwa ou ta nan masisi. E di nou non, kòman fè imaj la pran lari? Monchè, e imaj videyo sa k ap sikile a, se yon videyo m fè depi 11 me, jou fèt mwen. Se yon videyo m fè depi 11 me. Sa vle di, ann di se pa mwen ki fè l pèsonèlman. Se nan anbyans, n ap enjoy, epi te gen yon madanm pwomosyon m ki te la, ki fè videyo a, men l fè videyo a pou blag. Epi nan pataj sou stati, a, e konsa Frantzy se yon nèg ki trip, e konsa misye ap enjoy, epi se yon bagay, yon blag konsa. Epi vwala le ka, bagay sa te vin fè yon poze. Epi ce n'est que récemment, avant-hier je crois, epi m jwenn yon moun ki voye videyo a ban mwen ankò. Donk se yon moun ki, yon rezon ou pou yon lòt, ki deside detwi m, sal imaj mwen, ki pran yon videyo masisi tout bon, sou rezo a, kote nèg la se yon polisye ki monitè yon bagay konsa, epi ki pran videyo sa, epi li asosye vide, ti bout videyo pa m kote m t ap danse a, li asosye videyo yo ansanm pou dire ke se masisi m ye. Or, se yon videyo m fè pandan mwen se nan jou anivèsè m, nou t ap enjoy, se trip nou t ap trip antre nou, antre pòt, antre pwomosyon tou, paske te gen anpil polisye ki te la. Epi vwala le ka moun nan pran bout videyo sa a, epi pou li fè mechanste, pou l sal imaj mwen, ou konprann, pou l fè m mal, li pran videyo sa a, de videyo yo asosye yo, kòmkwa mwen se masisi. Men m ap pote yon demanti fòmèl. M pa gen anyen pou m wè ak koze masisi ni lòt videyo kote de gason ap file lang nan. M pa gen anyen pou m wè ak sa. Deja nèg ki wouj lan, li pa gen cheve nan tèt li. E mwen m gen cheve nan tèt mwen. Donk gen anpil moun k ap eseye pote jistifikasyon de videyo an pa rapò avèk m te penyen de bò. Pa t gen moun ki pou te penyen m nan lè a. Epi, gon moun ki di e chou l ka fè m mwen. Li fè yon chou de bò. M pa t wè l te parèt deranjan ni egzòbitan non. Sèlman nan videyo a, kisa k parèt? M gen toris mwen ki te tou bò dèyè m. Se toris lan ki parèt yon ti jan lèd, a vrè di, jan m t ap danse a tou li te lèd. Men m pa t wè l nan moman an. E pa t sa m te wè nan moman an, se te enjoy li te ye. Donk se Toris lan ki te, ki plis bay videyo a yon lòt tournure, ki plis bay videyo a yon lòt faz. Men mwen pa masisi. Mwen pa masisi, m p ap janm masisi. M vle di sa, m vle klè sou sa. Donk, yon moun k ap pataje videyo a, bon, avèk anpil sajès, anpil tanpri souple, sispann pataje videyo a, sispann pataje videyo m antanke masisi. Paske mwen pa masisi. Nan ki okazyon videyo sa te fèt? Non, jou anivèsè m, jou fèt mwen 11 me. Se pandan fèt mwen n ap enjoy epi antre pòt, epi videyo a, e moun nan just pran videyo a. Men m pa kwè l pran l avèk yon entansyon mechan. Moun nan pran l jis pou trip epi l pran l pou trip, epi nan pataje pou trip, mete sou stati pou trip epi bagay la rive la. Kijan w konprann yon videyo ki fèt depi 11 me se kounya la moun nan chwazi vin mete l deyò e bon ta di ap sal imaj ou nan moman paske w di e daprè deklarasyon w ou pa nan vok sal sa vre. Monchè, se moun nan ki pou ta, ki fè l la ki pou ta di, men ak ki entansyon, men ki sa k dèyè tèt li. Men sèlman, moun sa e pou mechanste l fè l, se pou l sal imaj mwen. Donk, se moun nan ki pou ta ba w pou ki rezon. Dayè m pa yon nèg ki konn gen pwoblèm ak moun. M pa yon, m se moun tout moun. Sa, tout moun k ap fonksyone avè m kapab, kapab di li, kapab temwanye l, m se moun tout moun. Ou konprann? Donk, se moun nan ki pou ta di ak ki entansyon. Paske moun fristre pou nenpòt ki bagay. Bagay ou pa ta panse moun fristre pou li. Donk, petèt se sa. Men mwen, m pa gen anyen pou mwen avèk koze videyo masisi. Sèlman, se enjoy nou t ap enjoy, epi moun nan fè videyo a, li pa fè videyo avèk yon entansyon mechan. Men videyo a vin, moun ki pibliye videyo a resamman la a, avan yè swa videyo a kòmanse ap pataje, se moun sa m ka di ki mechan e ki fè l avèk yon entansyon mechan. Èske ou rive idantifye moun ki. Bon, m pa rive idantifye moun nan. M pa rive idantifye moun nan, m pa pral nan di se entèl, ni se entèl. M pa pral pwente moun di dwa. Ou konprann? M pa pral pwente moun di dwa. Omwen si moun nan te ka di m, te ka gen kouraj pou l di monchè, se te pou yon blag m te fè l, epi m wè bagay la vin pou yon lòt faz. Bon, la oke. Men m pa ka pwente entèl di dwa pou m di se li oubyen se yon lòt. Non. Alò, nan pwomosyon an oubyen nan bakòp la, ou pa konn gen moun ou konn gen pwoblèm ansanm avè yo? Monchè, ban m di w, m se moun tout moun pa konn gen pwoblèm ak mwen. Baz kote m ap travay, m blage ak tout moun. M gen tout moun respè, tout moun gen m respè. Sa m leve konsa. Ou konprann? Donk, m pa gen konn gen pwoblèm ak moun. Sa ka rive yon moun gen pwoblèm avè w, ou pa konnen. Ann serye. Ou konn On moun konn rayi w, ou pa konn poukisa. E gon moun ki konn gen pwoblèm avè w men moun nan pa menm konn ki aktivite w ap mennen, ki vi w ap mennen. Moun nan pa konn anyen de ou, men l just rayi w oubyen l gen yon pwoblèm avè w. San ke w menm, menm bonjou ou pa konn di moun sa. Donk, m pa konn gen pwoblèm ak moun, m pa konnen si gon moun ki konn gen pwoblèm avè m, men mwen menm pèsonèlman, m poko janm konnen m gen pwoblèm ak pèsòn moun. Alò la ou gen tout rezo a nan men w la, esplike moun yo an de fil en aiguille ke ou pa nan aktivite ke yo vle mete foto w ladan. Bon, mwen m sot di sa klèman. M pa masisi e m p ap janm masisi. Donk se yon absurdite pou se videyo pa m menm ki k ap pataje sou rezo a antanke polisye masisi. E sa pa gen, m pa gen anyen pou mwen ak sa. E si yon moun ap fè analiz avèk bon sans sou videyo ap wè se enjoy n ap enjoy e trip n ap trip. Ki pa gen anyen pou l wè. Sèlman, pa rapò avèk m te mete teworis lan nan yon etui bò kòt mwen, ki vin parèt yon ti jan lèd pou jan m ap enjoy lan, plis zam nan. Men apre sa m pa, m pa, m pa wè pou ki rezon moun al asosye videyo a oubyen al asosye m avèk masisi non. M pa wè pou kisa. Men ou pa idantifye kèlke blogè ki ap pataje videyo sa a? Oh, gon pakèt blogè. Bon, gen yon blogè ki pran vwa TT. E misye, misye nan, m bliye non misye. Èske youn nan nou ka ban m non misye la? Misye nan bagay, se yon kwonikè espòtif m kwè misye ye. Misye yon tèt kale. E, a, li gen yon Betty oubyen Netty, Nefi, m pa sonje kiyès. Misye se youn nan moun ki pataje, ki pran vwa TT, epi li pran videyo m nan. E misye di, men polisye ki masisi nan lapolis la. Misye di l selon Theriel. Non, men, jiskaprezan, Theriel pale de videyo m nan kòm fason m ap danse a. Men jiskaprezan, Theriel pa pwente di dwa pou l di moun k ap danse a se masisi l ye. Men, nou p ap kont ke gen masisi nan enstitisyon ki te fè yon videyo, ki se pa mwen. Videyo file lang nan, e de videyo k genyen. Mwen m se videyo k ap danse a. E gon moun ki se videyo file lang nan. E videyo file lang nan, m pa gen anyen pou mwen avè l. Ni m pa gen okenn rapò ak moun sa a tou. Wi alò la, esplike tou, tou esplike gran piblik la. E videyo sa a ki gen file lang lan ladan an, paske yo asosye ou ansanm avèk youn nan moun. Non men m sot di sa klèman. M pa gen anyen pou mwen ak videyo sa a. Menm moun nan m pa konnen. Se sou rezo a m ap konnen, gen moun ki di m se Jwazil oubyen Jozil, m pa konn kòman misye, ki se monitè. Ò, mwen lè m te anndan sant, misye potko menm, m pa menm konn misye te gen ide pou vin monitè. Mwen lè m te akademi. Sa vle di, m pa gen okenn rapò ak moun konsa, ni m pa konnen misye ni de lwen, ni de prè. Donk pa gen okenn rapò ak de videyo sa a, moun yo ap eseye pataje a. Se de bagay diferan. Alò, nan staff ou, nou ka di moun ki pa polisye oubyen moun ki polisye, pa gen moun ki tankou ki gen stil masisi ladan l? Negatif. Negatif. Kòmandan, nan moman la, asireman moun ki pataje videyo sa la pral gade videyo a, ebyen an nou adrese w avè l pou nan lide w ap voye yon mesaj petèt li ta sispann e avèk sa l ap fè an. Bon, E moun ki poko pataje l yo tou pou yo pa fè sa. Bon, m pito ap pale pou moun ki poko pataje l yo. Paske nèg ki gentan fè sa l fè l, li gentan viral. Menm si misye ta di w l ap sispann pataje l, men jan nan dimansyon videyo a gentan pran tout moun ap pataje l. Wè, sa vle di l yon bagay ki gentan viral. Donk, men moun k ap kontinye pataje l la, m ap di nou, ann sispann. Ann sispann nan pataj la paske mwen pa masisi e m p ap janm masisi. Ou konprann? M ap redi l ankò, mwen pa masisi e m p ap janm masisi. Donk, yon moun k ap pataje videyo a, ann sispann pataje l. Ou potko pataje l, li t ap fè m byen si w sispann pataje l. Paske m te ka yon kouzen, m te ka yon frè, m te ka yon pwòch. Ou wè yon pwòch ou ki nan sitiyasyon parèy, m pa kwè ou menm w ap kontan. Manman m fè, manman m malad, tèt cho ap pran l, e papa m ap plede rele m pasi pala ke l pa dòmi. Mwen menm pèsonèlman, m devaste. Depi lè m pran nouvèl la, si m di nou m poko menm mete yon bagay nan bouch mwen. Dlo sèlman m ap bwè. Ou pa al travay tou? Imajine w m al travay, ou imajine w m al travay, m al fè nay. M kòmsi m bliye tèt mwen nan bakòp la. Kòmsi m bliye tèt mwen. Kòmsi w ap gade yon bagay ki pa ditou verite, ki pa vrè, epi yon moun ap pale sou li, pataje l, sal imaj ou. An se mesye, mete nou nan sitiyasyon sa. Kòmsi pou n ta wè nou menm, pou n ta wè nou menm ki nan sitiyasyon moun ap pran imaj nou, pataje l, swa kòm bandi oubyen kòm masisi. E nou konn nan ki sosyete n ap viv. M resevwa menas. Sou menm aksyon sa? Wi, m resevwa menas. Gen polisye ki di y ap ban m bwa kale otomatik wi. M resevwa menas. K ap rele w tout tan nan telefòn? Wi, ki rele m, ki di m masisi m ye, m pa konn kote moun sa yo jwenn nimewo m, ki di m masisi m ye, k ap ban m bwa kale, m resevwa menas. E se sa k fè tou, m chwazi pran vwa laprès pou m di gran piblik lan, m pa gen anyen pou m wè ak videyo masisi k ap sikile a. Sèlman videyo pa m nan se danse m ap danse, se jou fèt mwen enjoy m ap enjoy. M pa konn nan ki entansyon moun nan pran videyo sa a pou nan moman sa l lage l kòm etan masisi. Men se yon videyo k fèt 11 me. M resevwa menas. Bon, pa etone w, pandan m ap vin la a, gen pou gon polisye m konnen, m pase devan l, m al ba l bigòp, misye ban m min. E se yon polisye m konnen wi. M ba nèg a bigòp. Nenpòt bagay sou li. Ou touye m vivan. Paske ou pa konn sa m santi anndan m. Ou pa konn kòman m santi m pou m ap gade videyo m ki patou ki di ke m masisi. Ki pa vrè ditou. Donk mesye, jere frè dam nan. Jere yon polisye parèy nou. Fè l menm jan w te ka fè l pou tèt ou, menm jan w te ka fè l pou yon kouzen w, menm jan w te ka fè l pou yon frè w, menm jan w te ka fè l pou yon pwòch ou, fè l pou mwen. Ann kanpe sou pataj la. Ann sispann sal imaj mwen nan jan n te gentan fè l deja. Ann pa ajoute plis sou li. Non, raple nou non, ki sou ki rezo a?